maten w ap fè mizè, mache nan lari, ou pa jwenn anyen. Sa k pase la menm? Jodi a la, sa k pase devan li ankò? Pa gen anyen ki jwe la menm. Ou wè m fè la. Sa k ap fèt la menm? Vye peyi pa itil nou menm tande. Konn sa pou fè menm. Nan lari a menm. Sa menm. Oh, bon, jodi a m fè kwa pou mwen nan lekòl mwen. M ap pote ba w kounya la. Ah, monchè, non. Ah, monchè, non, monchè. Bon, jodi a mwen konn sa w gen la menm, ou gen malad. Malad la, m pral achte yon konprime nan famasi a la m pote ba w. Nan famasi sa gen bagay la? Non, ba isi m wè. Non, ba isi ki famasi. Isi m wè dèyè anba. Ou pral dèyè anba? Ah, mèt tann mwen la, m ap vin sou ou kounya la. On minit m ba w la sa. Kòm se maladi m ba ou l menm. M ap tounen la menm. M ap tann miche la jodi a menn, paske depi se maladi menn, ou ka toujou prete moun nan fò, paske kisa l ye, maladi se maladi l ye, ou konprann sa m vle di nou an? Oh, mesye, men m pa t dwe prete miche bekàn nan non menn. Chet menn, m pa t dwe prete miche bekàn nan. Oh, dat sa menn, miche di m yon minit l ap pran, epi dat sa, famasi a la tou pre a la. Li pa vin ansanm ak bekàn nan pou mwen. Piga miche fè m kanpe la non menn. Waw menn. M ap tann miche. Ah, li pa ka pran bekàn mwen. M ap tann miche menn. Sa k ap fèt menm? Oh, blan! Ak gen la menm. Non, la, poze, poze. Pa, pa, pa. Nèg la menm. Mwen ap pale pou kòt sa w ye menm. Oh, yon nèg prete bekàn nan la menm. Misye di li gen yon moun ki malad la, l achte yon konprime la. Kisa? E pa yon patnè yon mayo, mayo ble, yon mayo ble. Woy! Misye pèdi bekàn nan. Misye sa se l ap fè wi baz. Woy! Lè w di patnè e pa de bekàn misye pa pran pou patnè non menn. Non, misye di li pral achte yon konprime. Ah monchè, ou fou menn. Premye jou ou wè yon moun menn ou prete l bekàn, misye pran bekàn nan menn. Misye sa se l ap fè yon vòlè li ye aba. Woy! Mesye depi lè m fèt, premye jou kadjak pran nan. Ki bò misye fè? Ki bò l fè? Isit misye fè menn. Ah, ou pa di bekàn nan monchè patnè. Non, li di m nan famasi a, famasi anba la li ye. Non monchè, li pran l. Misye sa se l ap fè nan katye a. Waw men, m pèdi bekàn mwen la men. Ebyen kisa w ap fè, n ap rapousib li ou kèlkont? Pa di misye anyen, li rapousib li ki kote nou pral jwenn li menm? Kèt men. Nou pap jwenn misye bon. Ebyen pa gen pwoblèm, nou konn sa n ap fè. N ap pran misye kanmenm, n ap tann yon fè jwenn misye. Bon ok, pa gen pwoblèm. Paske misye e sa se l ap fè. Pa gen pwoblèm men. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap pran sa k lage m ap fè w konnen. Ebyen ok men. Ebyen ann tou ale apye m ye kounya, misye lage m apye men. Ebyen n ale non. Ah misye lage m apye la wi men. Misye yon vòlè li ye wi men. Sa se yon vòlè wi. Sa bon wi. Sa mwen gade tout bagay sa bon papa. M te gen moun malad vre. Sa m bezwen bay m achte m vann m achte afè m met sou mwen kounya misye kaka.